Hello tout le monde, sa se cheve mwen avan e aprè. Nan videyo sa m ap montre nou kòman mwen fè pou m kapab fè transfòmasyon sa nan cheve m. E sa ke n ap swiv la se yon kwochè. Donk n ap kòmanse tousuit, kòm sa m ap montre nou tout detay kòman m ap fè de debi jiska lafen. Nou wè devan mwen separe li, mwen kite l. Aprè m ap vin fè l, dèyè a li menm mwen trase li, mwen tache l, answit mwen fè 2 très, mwen mete epeng, e devan li menm vrèman fasil, m fè yon trè nan mitan, answit m ap vin separe chak sou kote yo, m ap vin separe nan mitan, answit m ap vin demele tout sou kote yo, e answit mwen vin pran yon jèl, m ap vin kòmanse pase pou m kapab byen plake li, byen plake, e aprè m ap vin kòmanse fè kwochè a, ok. Koup sa ke n ap swiv la, se yon kwochè ke li ye, li sanble avèk pwòp cheve mwen, non, se paske modèl cheve ke mwen chwazi a, se yon cheve krepu ke li ye, vin fè ke li vin sanble avèk pwòp cheve pa m, vin fè kòmsi se te cheve pa m, e poutan se yon kwochè ke mwen rajoute, ok. Nou wè mwen fè premye a, dezyèm nan osi, parèy, m ap fè menm jan, m ap pase jèl, bwose, byen bwose pou m kapab byen plake li. E aprè, parèy, m ap vin pran tou de, m ap vin mete yon lòt elastik pou m kapab tache pwòp cheve mwen te pran devan yo, mwen vin mete dèyè tèt mwen an. M ap vin plake l byen plake, epi m ap pran yon lòt chouchou, m ap vin pase ladan l, epi m ap vin fè menm bagay la, m ap vin mete epeng, e answit n ap vin kontinye pou n kapab kòmanse fè kwochè a. Sa se modèl cheve ke m ap itilize a, jan ke m di nou an, se yon cheve ki yon ti jan krepu, ki vrèman sanble avèk pwòp cheve pa m. Nou wè pou mwen kòmanse kwochè a, mwen vin kòmanse nan dèyè tèt la, e aprè m ap vin pase devan, men jan ke nou wè modèl la, mwen p ap fè kwochè nan tout tèt la, m ap fè kwochè sèlman dèyè tèt la, e devan li menm, l ap rete plake jan ke nou wè an debi de videyo a, ok. Nou wè mwen mete yon premye mèch e answit m ap vin mete yon dezyèm mèch. Tou senpleman, pa genyen anyen de difisil ladan l. Se tou senpleman ou pran cheve a. Cheve li menm, li toujou, li long, ok. Genyen ki kout, genyen ki long. Pa m nan li menm, li te yon ti jan two long. Sa m vin fè, mwen vin koupe l. E answit, mwen pran yo mèch pa mèch, e answit m ap vin mete, ok. Nou wè mwen mete tout dèyè tèt la. Sa ke mwen fè, kote ke mwen te tache cheve a, li fè yon ti jan, li fè yon gwo bòs, mwen p ap mete kwochè sou li, kòm se pou dèyè tèt la pa two gonfle, m kite li, e answit tout sou kote yo mentnan, m ap vin mete kwochè, ok. Se parèy mwen fè pou tout tèt la. Jan ke nou wè m mete kwochè a, mwen pran kwochè a epi mwen pase cheve a ladan l e mwen mete l youn nan lòt. Mwen fè tout tèt la menm jan e m ap vin rive devan avèk li jiskaske mwen rive nan limit ke m bezwen l rive a. Kòmsi si m te vle mete jiska rive devan tèt la nèt, mwen te ka fè l osi. Sa se dènye a ke m ap fè la, m ap fin pase sa, epi aprè se bon, se fini. Mwen p ap kontinye l devan paske m pa vle l rive twò devan. Men si m te vle, m te kapab fè menm jan osi, mete jiskaske m rive prèske nan devan tèt la, ok. Sa li menm sa se yon sewòm ke mwen pran, m ap vin, m fwote l epi m ap vin pase l ladan l byen pase, epi aprè m ap pran dwèt men m, m ap demele, demele, epi m ap koupe tout kote ki two long, tout kote ki gen ne, m ap retire ne yo, e tout kote ki two long, m ap vin kòmanse koupe, se kòmsi m ap vin netwaye, netwaye l byen netwaye pou li ka fè yon ti jan pi byen, e m ap ranje l osi pou m kapab fè l vin plis natirèl, ok, paske an menm tan m pa vle l twò long e m pa vle l twò kout non pli. La, sa ke m ap vin fè nan mitan tèt la, m bezwen kòmsi fè l fonn youn nan lòt pou kwochè a li menm cheve m mete a pou li ka vrèman fonn avèk pwòp cheve pa m, pou yo ka vrèman sanble, pou pa menm wè ke si m mete yon kwochè. Nou wè mwen pran peny lan, mwen pase l nan cheve a, mwen fè yon fason e pou yo ka mix youn nan lòt, rantre youn nan lòt, ok. Donk se kòmsa m ap fè pou tout devan tèt la. Kòmsa pou m ka fè yo byen kole. E answit, m ap vin pran yon bwòs, m ap vin plake devan, byen plake. Epi aprè, se bon, m kapab di se fini. Sa se rezilta final la. Li pa two kout, men li pa two long non pli. Nou wè kòman m di nou an. Lè w fè cheve a kòmsa, li vin fonn youn nan lòt. Ou vin pa ka wè diferans lan antre kwochè avèk pwòp cheve pa m, paske jan ke li fèt la, ou pa kite demakasyon an. two parèt kòmsi pou w pa wè diferans lan, ok. Donk se bon, la mwen pran yon sèk tèt, e kòmsi m te ka mete li, m te ka kite l kòmsa osi san sèk tèt la osi, li bon, epi m pran sèk tèt la pou m ka montre nou diferans lan lè w mete sèk tèt la, osinon menm lè w mete l ou pa mete l, li kanmenm bèl, ok. Nou wè rezilta, li vrèman bèl, e koup sa ou ka, pa gon kote ou pa pral avè l. Ou al tout kote avèk li, epi jan ke dèyè tèt la fèt la, jan ke cheve a fèt la, li yon ti jan krepi, li vin fè ke kòmsi se te pwòp cheve w, li vrèman bèl, li pa two byen demele, li pa two byen kwafe non pli. Donk, pa mal, sa nou panse? Se bon, se rezilta final la. Donk, m te kapab di se videyo sa ke mwen te pote pou nou pou jodi a. M swete ke nou te renmen l. Pa bliye renmen videyo a, kite yon kòmantè e pataje videyo avèk yon fanmi, zanmi, boubout. Epi, rete konekte pou videyo k ap vin apre a. M ap ba nou randevou pou yon lòt videyo. Nou wè kòman li ye? Vrèman bèl, vrèman parèt natirèl, kòmsi se te cheve m. Gen moun ki panse se te cheve m. Bizou, a byento!